ki renmen liv oubyen ki anviwone l de liv, sa fè m kontan paske w se yon bibliyotekè nan kominote Ansavelèz la. Donk, èske w kapab prezante w pou nou, silvouplè, pou oditè oditris nou yo ka konnen kiyès ou ye? Pa gen pwoblèm, mwen se Calix Civica Aline. Mwen se etidyant nan fakilte agwonomi e mwen fè diplomasi ak relasyon entènasyonal epi jesyon otelera touristik. E mwen gen yon fòmasyon an bibliyotekonomi. La, je suis la bibliothécaire de la bibliothèque municipale d'Anse-Tavaux. Ok, merci Madame Calix. Alò nou vrèman, nou kontan genyen w, nou onore de prezans ou. E n ap di alò yon bonswa espesyal avèk operatè nou, pou nou pa ale pi lwen, nou di li mèsi paske li akonpanye nou. Donk, oditè, oditris ki branche Radyo Lanès nan moman an, nou gen avèk nou yon bibliyotekè ki hors pair. Donk, jodi a nou pral pale de sijè ki vrèman enpòtan pou kominote a, pou avansman kominote a. Donk, nou pral wè enpòtans yon bibliyotèk genyen nan kominote Ansavelèz la. E pa sèlman pou kominote sa, paske chak grenn kominote ki kontribiye oubyen ki fè yon pa vè konesans, se deja yon plis pou peyi a, pou mond lan. Donk, Madam Vicar Calix, èske ou kapab prezante pou nou bibliyotèk minisipal Ansavo a epi ak misyon ke l genyen nan kominote a? Pa gen pwoblèm, sa mwen ka di se ke bibliyotèk minisipal Ansavo a se yon espas edikatif e kiltirèl ki la pou l pwomote lekti atravè kominote an, yon fason pou kenbe jèn yo, timoun yo, granmoun yo tou, pou yo aprann konnen enpòtans liv nan lavi yo, yon fason pou nou pote liv ke yo menm yo pa bezwen deplase al byen lwen, al nan yon lòt libreri, oubyen ke yo pa gen kapasite pou yo achte l tou, y ap jwenn li nan bibliyotèk lan. Se fasil, y ap sèlman genyen pou yo enskri kòm manm bibliyotèk lan, y ap jwenn tout dokiman yo, tout liv ke nou genyen la yo a dispozisyon yo, yo konsilte yo lè yo vle, y ap kapab fè prè tou sa, e nou gen aktivite kiltirèl ke n ap fè de tanzantan tou pou pwomot kilti peyi a. Waw, men se yon travay ki vrèman ekstwòdinè, paske Ribrik pase, nou te pale de enpòtans edikasyon genyen pou devlope yon kominote, pou, ebyen, ouvri mantalite sitwayen ak sitwayèn k ap viv anndan yon lokalite. Donk, avèk deskripsyon sa ke w bay la, nou deja wè ke kominote Ansavelèz la gen yon espwa, paske gen liv, gen aktivite ki baze sou edikasyon, donk se yon travay ki ekstwòdinè, jan m te di a. Donk, èske ou kapab di nou ki jan bibliyotèk sa li menm ka patisipe nan devlopman edikatif kay sitwayen ak sitwayèn yo? Bon, deja atravè liv yo ki disponib pou tout jèn, pou tout timoun, tout granmoun, pou yo vin fè rechèch, pou yo vin aprann yon bagay ke yo pa t konnen deja. E mwen toujou aprann depi timoun ke a chak fwa ou fè lekti, sèvo w gen kapasite pou li anrejistre de mo san w pa menm rann ou kont ke w pral itilize demen nan yon konvèsasyon. Donk, ann di ke sa ap pèmèt nou devlope lespri nou, ke nou devlope entèlijans nou, ke nou devlope yon tolerans tou fas avèk lòt moun. Paske atravè lekti, w ap fè konesans avèk yon lòt mond, avèk de mond fiktif, de mond imajinè, k ap pèmèt ou ke ou konprann yon lòt pèsonaj plis ke ou konprann pèsonaj ki nan liv la. Waw! Se kòmsi moun sa tou, li pa limite. Paske gen de moun ki pa gen posiblite pou yo ta vwayaje, pa egzanp. Egzakteman. Atravè lekti ke li fè an, li twouve l nan yon mond ki diferan de sa ke li twouve l aktyèlman. Donk se vrèman yon travay ki enòm kay chak grenn moun pou atravè lekti, pou yo pa rete sou yo menm, men pou yo eksplore tout kapasite ke yo genyen, yo kòmsi m ka di yo wè tèt yo nan sa y ap fè a tou, nan diferan kontèks. Alò, paske kote ke yon moun, pa egzanp, si ke se sèlman, ok, an ta di se dwa ke moun sa etidye, epi atravè yon liv medsin, oubyen atravè yon liv ki baze sou psikoloji, li ka twouve l nan mond medsin nan, san ke li pa vrèman fizikman twouve l ladan. Donk, sa se yon travay ki ekstraòdinè. Donk, èske ou kapab, alò, antanke bibliyotekè, se si ke ou fè eksperyans. Vrèman enòm. Donk, m panse ke sa ede yo anpil nan lavi yo, nan kòman y ap konpòte yo anvè lòt moun, nan entèraksyon yo tou anndan lekòl yo avèk nan espas piblik yo. Donk, m ka di ke tank jèn nan frekante yon espas konsa, li aprann abitye li avèk lòt moun, l aprann pran desizyon ki pozitif tou. Paske jèn yo gen tandans pou yo toujou kite ke se granmoun oubyen moun ki la deja k ap di fè sa, fè sa, fè sa. Lè y ap aprann yo gen konesans, y ap aprann yon bagay ke yo pa t konnen, yon moun kapab di yo fè sa, yo di men non, si m fè sa, li ta kapab pi bon e petèt l ap pi bon pou ou tou. Ok, ok. Donk, an kèlke mo, nou kapab di ke atravè bibliyotèk la, jèn ki frekante l plis yo, kòmsi jwenn yon bagay an plis ki pozitif dayè pou vi yo, pou kominote yo, etsetera, nan konpòteman yo. Wi, wi. Sa vle di ke lekti, an kèlke sòt, fòme sitwayen. Wi, wi, lekti fòme sitwayen. Donk, kòman ou panse ke, kòmsi nan kominote nou an, sitwayen ak sitwayèn nou yo ka fòme tèt yo atravè lekti? Bon, en organisant des clubs de lecture, des clubs de débat également, yon fason pou youn aprann de lòt, pou youn vin avèk yon avi ki diferan de lòt, paske nou menm nou toujou gen tandans ke depi moun nan an kontradiksyon avèk ide pa nou an, se ke ide pa l lan pa bon oubyen moun nan se ènmi nou. Men li pa fòseman sa. Pafwa ou kapab gon ide, ou kapab gon pwen de vi sou yon bagay, epi yon lòt moun pral pote yon limyè pou ou k ap pèmèt ou konprann li pi byen. Donk, m ka di ke se enpòtan pou sitwayen nou yo pratike lekti, sa ap pèmèt yo gen ouverture d'esprit, yo konprann lòt, e sa ap itil yo pou lavi. Egzakteman. Sa ap itil yo pou lavi. Donk, sa m ka wè se youn nan defi ki konn genyen nan kominote nou yo. Kòmsi kote ke de. Pa twò enterese, ou dimwens yo pa konnen enpòtans li tou sa, ou dimwens yo pa jwenn envitasyon pou yo vin ladan l. Paske m oblije di l konsa, paske dènyèman mwen te fè yon aktivite ki te rele Dekouvri karyè w, mwen te fè li pou Fête des Philosophes, e mwen te gen yon delegasyon ki te vini. E à mon étonnement, sa te fè m emu anpil le fait que mwen te wè ke te gen 2 elèv ki vini de plein gré, san ke pa gon moun ki fòse yo, yo vini, yo di, mwen vin enskri pou m manm nan bibliyotèk la yon fason pou m kapab prete liv pou m al li lakay mwen. Malgre genyen yon relachman oubyen gon abandon de lecture de livres, ou wè gen moun toujou ki an kèt de sa. Exactement. Yo petèt pa jwenn yon moun ki ofri yo vin vè li. Yo pa jwenn yon moun ki mache vè yo, menm yon moun ki fè yo santi yo nan men yo. Paske meyè fason ou genyen pou w enfliyanse jenès nou an, se montre l ke ou konprann li. Donk manke moun ki pou sisite lakay jèn yo yon lanmou pou liv. Exactement. Epi, nou ka wè sa tou, kòmsi pa rapò avèk sa y ap pwomote sou rezo yo sitou, oubyen anndan fanmi yo, nou wè gon relachman, kote ke timoun ki gen 5 an, 6 an, pi ba toujou, l ap plis kouri vè yon tablèt. Jounen jodi a. Donk, se pa tablèt la m panse ki pwoblèm nan, men se sousi ki pa genyen oubyen aksan ki pa genyen sou sa ki kapab fè timoun sa devlope lespri kritik li, ki kapab fè ke li mize sou edikasyon. Donk, m wè defi sa, donk, li, se pou jèn yo bibliyotèk la la. Donk, ou wè ke gen yon angouman ke yo pa genyen pou li. Donk, kòman w panse paran yo, oubyen manm nan kominote an, sa ve les ou autres, kòman w panse yo ka soutni w pou fè ke bibliyotèk la li menm, ebyen li vin vrèman atenn misyon l nan kominote a? Bon, prezan nan diferan aktivite ke m ap fè yo, se lenpòtan. Paske mwen wè pi bon mwayen pou m ramne jèn yo, pou m ramne moun yo vè espas bibliyotèk lan, se kreye des aktivités ki ap kenbe yo, kòmsi ki ap fè yo anvi vin la, anvi frekante espas la. Des activités éducatives, conférences de temps en temps, kote y ap ka fè tande vwa yo, di men kisa m panse, men kisa m vle, tout sa. Donk, m panse ke sa ap ede anpil. Wi, wi. Donk, m panse pwofesè yo ka kontribye nan sa tou. Wi, wi. Menm direktris dekòl, direktè lekòl yo, kòmsi M panse yon ide m ka gen konsa, konsa, men yo menm tou yo ka apwofondi l. Donk, youn nan lide m panse m te ka fè yo part de li, se fè ke genyen 2 zè de tan konsa nan pwogram yo, e pou yo mennen elèv yo nan bibliyotèk la, paske pa gen twò gran distans de lekòl yo a bibliyotèk la. Donk, yo te gen dwa mennen yo chita li pandan 1 è de tan konsa, chak semèn. Donk, se t ap trè byen. Bon, mwen, m wè ke se yon bèl ide, se t ap trè enteresan, trè byen. Men pa kont, ann di ke mwen pase nan plizyè lekòl deja. E sitou lè m t ap prepare aktivite Dekouvri Karyè w lan. Donk, lè mwen pale avèk responsab yo, le pli souvan yo di m ke, bon, lekòl lan relache a tèl lè, bon, nou pa vrèman gen tan lib, nou pa gen tan disponib, li t ap pi bon si nou ta fè bibliyotèk mobil. Men ki yon ti jan konplike pou mwen paske soti anba avèk yon kantite liv pou monte anlè nan lekòl yo, sa mande fòk ou ta gen transpò, fòk ou ta ka asire kèk bagay. Wi, se vre. Donk, alò, m te vle jis fè yon ti ouvri parantèz lan, kisa aktivite Dekouvri Karyè lan ye? Dekouvri Karyè se te yon aktivite sou oryantasyon pwofesyonèl, kote ladan l mwen te genyen plizyè jèn k ap evolye dan de karyè diferan, dan de domèn diferan, ki te vin prezante men kisa travay mwen ye, men kisa metye m nan ye, men kòman reyalite metye m nan ye, men ki opòtinite mwen jwenn ladan l, men ki defi mwen jwenn ladan l tou. Pami entèvenan yo, nou te gen yon plonjè entènasyonal ki kalifye kòm youn nan 2 meyè plonjè ke Ayiti genyen, ke anpil moun nan NIC pa konnen, ke mwen menm avan m te vin nan NIC mwen pa t konnen. Waw! M t ap kontan ale nan aktivite sa a. Bon, malerezman, on n'était pas encore en contact, ce qui fait que mwen pa t envite w, men mwen t ap kontan genyen w la. Wi, wi. Anfèt, alò, ou menm, alò m pa konnen konbyen tan ke ou genyen anndan bibliyotèk lan. Èske sa fè w dè mwa ke ou genyen? Sa pa fè m lontan, anfèt. Sa pa fè w lontan. Mwen pran pòs le 12 janvye. Ok, bon. Sèt ane la, resamman. Wi. Èske ou pa fè dè analiz kòmsi kote ke ou panse gen yon bagay ki ta ka chanje oubyen gen yon plis ki te ka genyen sou yon fason, nan yon fason ou yon lòt, pa rapò a jan ke w wè bagay yo ap evolye nan bibliyotèk la? Bon, nòmalman, m panse ke gen anpil chanjman ki ka fèt. Déjà que moi je suis très jeune, pa trè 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 jèn, men mwen jèn kanmenm. Ann di ke mwen pwòch jenès yo. Donk, mwen konnen ke kèlke bagay kapab enterese yo, tankou òganize des foires artisanales de tanzantan, òganize d'autres activités culturelles, pèmèt yo vin ekspoze talan yo. M panse ke tout sa ap ramne yo vè espas lan. Kreye des concours de jeux éducatifs tou. Tankou on konkou puzzle, m di, ah, mwen menm mwen fè puzzle sa nan 2 zè de tan. Kiyès ki ka vin bat mwen? Men se trè kreyatif. E m panse tou, tank yon moun pa eksprime l, oubyen li pa santi l alèz, oubyen li pa wè moun k ap eksprime l, li fè ke li ranfème l sou li menm. E sa menm enkonsyaman. Paske lè ke yon timoun gen tablèt nan men l maten, midi, swa, gen yon lyen sosyal ke li p ap rive devlope dan lavi konkrèt. Sa vle di ke atravè je sa yo ke w sot di la yo, puzzle, echèk, byen ke m pa ko konn jwe echèk, m te konn fè ti tante. Wi, jeu de société, epi ki ap fè ke vwala, yo mete entèlèk la an aktivite. Exactement. Donk sa ap ede yo. Alò, m pa konnen si ke ou gen yon pwen ou te vle eksplore de pa ou menm ankò. Wi, sou evolisyon bibliyotèk lan tou. Donk, èske gen tout kalite liv, pa egzanp, sou tout domèn, nan tout sektè? Si nou ale kounye a nan bibliyotèk minisipal lan. Sou edikasyon, mwen jwenn de pwezi, gen divèsite de domèn, de, kòman m ta di sa, de sijè nan liv yo nan bibliyotèk lan. Pa kont, nou manke toujou. Nou manke toujou e m panse ke nou genyen yon anviwon 500 liv ki atè, ki poko sou etajè, ke mwen menm tou mwen poko fè konesans avèk yo. Se pa rapò avèk lè nou gen etajè, mwen menm mwen pral, lè m ap rantre done yo, lè m ap anrejistre yo, epi m ap konnen ki kalite liv nou genyen, epi mwen kwè ke gen moun k ap fè nou donasyon toujou. Ok. Oh wi, m rete kwè sa tou. Ou menm k ap tande nou la, ki vrèman ta renmen patisipe, donk w ap jwenn avèk Madam Yvicar Calixte. Donk, m pa sonje tout non an nèt, men m sonje sounon l se Kika. Wi, wi, se Kika. Donk, w ap jwenn avèk notre chère bibliothécaire, donk pou w kapab fè don, epi pwopoze des activités tou, paske nou ouvè. Wi, wi, nou ouvè. Yon moun ka fè lekti, se yon moun ki pa limite, jan ke nou te di l deja. Donk, pou jèn sa yo ki ap tande w, tankou, pa fòseman jèn an aj, men jèn lespri, yon moun ki gen yon mantalite de jenès, tou sa, donk, ki konsèy ou ta kapab ba yo pou yo ka gen yon angouman pi plis pou sa ki touche avèk domèn entèlektyèl la? Bon, konsèy mwen te kapab ba yo, eseye li omwen 10 paj liv pa jou. Sa ap ede yo anrichi vokabilè yo. Sa ap ede yo kapab pran desizyon lè yo sipoze pran l. Sa ap ede yo kapab pran lapawòl lè yo sipoze pran l. E a chak jou, a chak 10 paj yo li, se si ke y ap kenbe plis ke 10 mo ke yo pa t konn itilize deja, ke yo pral itilize nan yon konvèsasyon san ke yo pa rann yo kont. Se sa k pral fè yo di, A, entèl fò anpil! Se pa paske w al sou ban lekòl lan k pral fè yo di w fò. Se paske aprè ou sot lekòl, ou toujou kontinye ap fè rechèch, ou toujou kontinye ap chèche, ap aprann yon bagay de nouvo. E nou p ap janm fin aprann. Non, non, nou p ap janm fin aprann. E dayè, yo konn konpare nou avèk yon machin. Sa vle di, si ke ou kite machin nan la, ou pa janm sèvi avèk li, li pa janm fonksyone, avan pou l resi demare, donk, ou ka wè sa pran ti tan. Donk, se menm jan pou nou menm, jan ke w te di l deja, e ki vrèman, vrèman enpòtan e ki reyèl. Donk, si ke yon moun li pi souvan, l ap gen plis reflèks lè ke l ap pale, l ap gen yon asirans tou pou l pran pawòl an piblik, tou sa. Donk, se pou nou aprann li pi plis. Jèn k ap koute nou la, se pou nou aprann li pi plis. E nou menm tou, alò jan ke nou te presize l, se pa sèlman jèn an laj, men nou ka sisite lakay timoun yo pou yo li pi plis. Menm si nou bay timoun yo tablèt pa egzanp, nou mete je kòmsi pou distrè yo, tou sa, se pa mal. Men èske nou rive fè ekilib la? Donk sa se chak grenn moun ki pral reponn kesyon sa. Reponn kesyon sa. Bon, m panse ke apati de la m ap pataje yon eksperyans pèsonèl. Paske nòmalman mwen fèt Pòtoprens, mwen leve Pòtoprens. E lè mwen vin isit nan NIMH, mwen pa t vrèman konn pyès moun, mwen pa t gen zanmi. Se te toujou rete lakay mwen, rete nan telefòn mwen, paske m pa t deplase avèk ankenn liv, ankenn dokiman. A tèl pwen ke mwen te vin ranfème m sou mwen menm, ke lè pou m soti oubyen m rankontre yon moun pou m pran lapawòl avèk moun nan, mwen bèbè, mwen pa konn kisa pou m di. E kòmsi mwen menm bliye kòman pou m di bonjou. Se menm sa nou t ap pale talè de machin nan. Donk, tan ke nou pa fè repetisyon, repetisyon favorize memwa lan, jan lòt lan di l lan. Donk, si ke ou pa, ou rete lontan, ou pa manyen anyen, ou pa janm pale avèk pyès moun, ou pa li, donk lè ke w pral resi pale, donk sa se ap, non. Ou p ap kapab, e kòmsi mo yo ap bwouye nan tèt ou, y ap melanje, y ap melanje, epi ou menm pou sèvo lan chwazi grenn mo sa pou m lanse l, ou santi se yon pakèt travay. Wi. Donk, alò mwen menm tou m gon ti istwa ke m ta renmen di. Donk, m se yon moun ki konn fè lekti an piblik souvan. Men, pa rapò a kèk sitiyasyon ki te vin rive m, m pa t fè lekti pandan lontan. Men lè ke m ta pral refè sa ankò, e kòmsi se yon bagay ki tou nouvo pou mwen. Kòmsi m vin ap bite sou kèk mo, m di, men non! Donk, si m te kontinye fè sa pi souvan, Ou t ap alèz. M t ap alèz. Donk, se menm jan yon moun ou wè ki ap kòmsi pale oubyen di dè choz ki fè sans, se pa pa maji ke yo fè l, ou menm k ap tande kòmsi ki t ap renmen mete yon plis sou sa lakay ou, ki admire moun ki kòmsi pa gen difikilte pou eksplike kèk bagay. Donk, se nan liv ke w ap jwenn sa. Se tou ale kote moun ki konnen pi plis tou, oubyen ki ap evolye nan domèn sa, oubyen ki renmen sa. Donk, akonpanye yo, al avèk yo, poze kesyon, se pa kanpe. Donk, se avanse. Se sa. Donk, m pa konnen si ke ou te gen yon bagay ou t ap renmen ajoute. Bon, dènye sa ke mwen t ap ajoute. Bon, il paraît que c'est parti tout seul, men sa te nan tèt mwen. M pa konnen si avan fen an m ap gentan rejwenn li, men osito ke m rejwenn li, m ap pataje l avèk telespektatè. Donk, nou pa vrèman di ke nou pwize tout bagay, paske pale de bibliyotèk, de liv, se vrèman pale de, pou mwen menm, se pale de sa ki fè plis sans pou moun ta kapab konnen tèt yo. De legzistans menm. De legzistans. Paske nan liv la, ou konprann yon pakèt bagay ke ou pa t ap konprann pou kont ou. Ou wè, ou ka wè kilti w ke ou pa t, kòmsi si w chita la, nan kominote ansavelèz la, ou poko janm vwayaje. Pa egzanp, ou poko janm wè kòmsi kòman lòt kilti fonksyone. Jis ale nan bibliyotèk minisipal Ansavo a, ale nan reyon kilti, istwa, sosyal, tou sa, epi ouvri yon liv, w ap gen, w ap gen konesans sou yon bagay de nouvo. Wi, vwala, je me rappelle bien. Sa mwen t ap di, se ke jenès nou a kounye a, anpil jèn, yo souzestime tèt yo. Yo twouve ke yo enkapab. Yo ka di ke mwen pa kapab fè sa, mwen pa kapab pale tankou entèl, mwen pa kapab kanpe devan yon foul pou m eksprime m. Non, nou pa enkapab. Nou jis pa eseye travay sou kapasite nou. E pratike lekti se youn nan meyè mwayen ki genyen pou nou travay sou devlopman pèsonèl nou. E wi, e wi, ou mèt di sa wo e fò. Donk se youn nan meyè mwayen yo. E chak grenn moun gen yon kote ke yo pi fò ke yon lòt. E m panse ke, bon, pawòl sa ki di ke zèb la toujou parèt pi vèt kay vwazen an, donk li vrè. Li vrè. Donk pou m rejwenn sa ke ou di sou dout ke jèn yo gen nan tèt yo an, se pa pa maji ke yo genyen l non, premyèman, se paske depi piti, kòmsi timoun nan pa aprann kreye, inove, oubyen devlope lespri kritik li, al vizite bagay ki ke l pa t souvan jwenn. Donk tou sa yo ranfème jenès lan. Epi kounye a lè ke yon moun kòmsi diferan, li pran yon lòt direksyon, yo menm yo di èske m ap kapab? Donk sa se yon krim ke yo fè jenès lan. E m pa konn kote krim sa kòmanse. Èske se nan fanmi yo? Èske se sou ban lekòl yo? Èske se sosyete nou an menm, atravè sa ke y ap pwone, sa ke y ap fè jèn yo tande, tou sa ki mete gwo dout sa lakay chak grenn jèn k ap koute nou yo? Tankou chak grenn moun gon fason ke yo ka, ebyen, eksplore mond lan, e atravè chak talan sa ki kay moun sa, li ka fè dè choz ekstraòdinè. Tankou, si, m te bay egzanp sa yon fwa, si ke se nan chante ke ou fò, chante. Si ke se nan kilti, devlope talan ou nan kilti. Si se nan lang, ok, si se nan spò, e lavi an pa limite moun. Non, li pa limite moun. Wi, egzakteman. Donk, se sitou gras ak sa ke nou kreye, nou kreye machin, nou kreye tren, nou kreye avyon. Mezanmi, nou pa limite. Yon jèn k ap koute m la, k ap koute Madam Calixte, donk, ou pa gen enterè pou w ta doute de tèt ou. Paske chak sa ki lakay ou ke ou pa travay, se sa ki ap alimante dout sa. Donk, si ou travay sa ke ou wè ke w gen lakay ou kòm talan an, donk se sa ki ap, ebyen, soulaje w de dout sa ke w genyen an, epi k ap fè ke w gen yon meyè estime de ou menm. Wi, wi, m panse sa. E mwen panse ke dout lan soti nan sosyete nou an, nou vin jwenn li, nou leve avè l, nou grandi avè l, nou pa aprann konbat li. Paske ann pran egzanp ke nan kad pwofesyonèl, pou yon moun travay kounye a, e pi piti sa yo mande w, yo mande w fòk ou gen 5 an deksperyans. Men si yo pa ba w chans pou w pwouve ki sa w ka fè, kòman w pral fè gen 5 an deksperyans la? Eksperyans. Donk, e kòmsi wè an lagan, depi w kòmanse ou gentan echwe. Egzakteman. Yo tou fè w konnen ke si w pa gen eksperyans, w ap echwe. Men li pa sa ditou. Men kote n ap jwenn eksperyans la? Èske nou pa vle jèn yo ki ap vini yo? Èske nou pa, se tèlman nou pa kwè nan yo ki fè ke nou jis mete depi an lagan ou elimine yo konsa? Donk non, m panse ke se pou nou aprann mize sou jenès lan, nou fò, nou kapab, nou bèl, nou bon. Donk, depi ke nou chwazi sa pou nou chwazi yo, mete, parye, alò, sou konesans, sou liv, sou aprantisaj, sou fòmasyon. Donk, se ap deja yon gwo, gwo diferans pa rapò avèk jan ke w te santi w oparavan e pa rapò a moun ke w te ye avan tou. Wi, wi. Donk, alò, m pa konnen si. Aprè mo de la fin sa, ou gon ti mo de la fin. M pa konnen si ke ou gen yon lòt ankò ke w t ap renmen di nou. Nòmalman, èske mwen gen yon lòt mo de la fin? Bon, m ap toujou kenbe menm mo de la fin an. Jèn yo, nou kapab, nou gen anpil kapasite, nou gen anpil valè, se nou menm ki pou pran yo, soti yo nan twou kote yo ye, anndan nou an, nan venn nou, kote l ap koule an pou nou mete li deyò. Aprann eksteryorize kapasite nou, paske nou kapab, nou gen anpil talan, e mwen sètèn ke jenès nou an pa fin depavre vrèman jan yo fè nou konnen l lan. Non, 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 non. Alò la, m p ap janm dakò avèk yon moun ki etire espwa l sou jenès ayisyèn nan. Se vre ke genyen kòmsi ki pran movèz direksyon, sepandan, menm si se yon ti minorite, men m parye sou li e m se yon moun ki pozitif e m rete kwè sa tou, se yon moun ki pozitif, m rete kwè sa. Donk, nou p ap pèdi batay, jenès la ap leve kanpe, jenès la ap chwazi jiskobou sa ki fè sans, sa ki bon, sa ki dire. Li p ap rete dans la culture du vide à l'infini, men l ap parye, l ap pral chwazi sa ki fè sans, sa ki elve l, sa ki fè ke li pi moun. Paske tout sa ki fè ke w ap aji tankou wobo, annik leve maten an la, poup, telefòn oubyen san yon aparèy ou pa egziste an, donk li pa fè pati de nati nou. An nou dekonstwi sa. Ann aprann dekonekte nou de telefòn nan. Wi, telefòn nan se yon bibliyotèk, se yon, ou ka fè tout sa w vle atravè telefòn, sitou kounye a avèk les intelligences artificielles. Men an menm tan, nou bezwen li liv ki fizik yo tou, kenbe li, li li, santi li, pran ti nòt, kopye sa ki enterese w, kopye ti mo ki antre nan tèt ou oubyen ki sibsite, kòman m ta di sa, kiryozite lakay ou. Chèche definisyon li, aprann kisa li vle di, aprann kòman pou w itilize l epi itilize l. Exactement. Donk, mèsi bokou, Madam Ivy Calixte. Mèsi a ou menm ki t ap koute mwen. E m ap di yon gwo bonswa avèk responsab radyo Lamès yo, asavwa Mesye Turnier Espérance, Mesye Georges Achkar, Mesye Dieg Blendel, notre opérateur Mesye Steve Gaspard. Donk, nou di yon gwo bonswa e avèk yo menm, yon fason espesyal. E nou di mèsi a tout moun ki t ap koute nou. Donk, se te Madam Yvie Calixte, di Kika. Donk, avèk Versus Love Fleury, di Sarah. Donk, ki t ap pale de enpòtans bibliyotèk genyen nan kominote a, sitou bibliyotèk nou an, jèn yo. Pa ezite ale nan ri Sen Franswa, donk de la vil de Ansavo, pou nou ale gade liv yo, li yo, epi pran swen yo tou. E moun ki ka kontribiye a alimante bibliyotèk la nan ofri liv oubyen fè ke nou jwenn des sponsors, donk nou ouvè avèk tout sa yo. Donk se te yon plezi, nou di mèsi tou avèk mesye Elvelino, notre opérateur de ce jour. Donk mèsi bokou pou tan w, pou bèl prezantasyon sa ke ou sot fè, pou jan ke ou reponn kesyon yo. Donk se sur et certain ke yon moun ki t ap koute nou te vrèman jwenn yon bagay ki, ebyen, konsistan, ki vrèman bon, ki djanm. Donk mèsi bokou pou prezans ou. M panse ke nou ap kontan gen yon emisyon edikasyon sitwayen yon lòt fwa ankò. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil pou envitasyon nou, sitou lefèt ke nou ban m mikwo pou m kapab fè tande vwa mwen. Mèsi anpil. Dakò, je vous en prie. Donk tout moun, à la prochaine. Se te Bertus Fleury et Madame Evicor Calix. Donk sou Radio Lanes 94.1 FM nan emisyon Edikasyon Sitwayen. À la prochaine tout moun. Ciao, ciao. Bye bye.